Wa 18 nèg, wa 25 nèg. Vin kanpe la w di sa m fout fè w manje sandal la. Ki bò m pral vin di l la? M ka avanse wi, pa tenten w la. Manman rat. Apre 2 zan ankò, w pa met motè bòbòt. Bon sa sa, fanmi gad longè bwa pye l tankou bwa kran, bwa vye bèt ki nan dlo yo, bwa krab. M pa konprann, tout kote m ye, yon pakèt vèmin, fò ta di afè moun se afè yo, prèske foure tout dan yo, tout pye devan yo nan afè moun. Antoulèka bay Kèlin sa fò m jere l wi. Oh. Dous anpil wi cheri. Ah, mwen renmen bagay la wi cheri, ou dous anpil. M pa pale de sa avè w la, e pa sa m vin regle avè w. Dous pa dous, se pa sa. Se pa pou sa m la. Ban m di w yon bagay. Kalite kraze sa m fin ba w la, m swete ke w pa gen dwa a erè non. Tout bagay ap byen pase wi. Ah cheri, modèl kraze sa cheri, m pa ka pa ba w sèvis cheri. Oh, m swete sa. Bagay la cheri, bagay la dous wi. Paske ou wè sa m sot fè la, se pou kouzin mwen m sot fè sa. E si m jwenn refè l ankò pou li, m ap refè l. Sa vle di m swete m jwenn rezilta de sa ke nou, ou konnen ke nou pale an. Ah cheri, m pa ka pa ba w sèvis cheri, pou kalite kraze sa w ban m la cheri, jou m mate sou mwen la. Men gwosè berejèn mouche an. Oh! Ah cheri, bagay la te anfle tou wi. Antouka, m pale ansanm avè w wi. Cheri, pa gen anyen k ap fèt mal. Tout bagay sou. Ou konprann? Tout bagay ap byen pase cheri. Tout bagay set up. Set up. Ok. Ah, oh, oh, ale la. E ton kraze, bat lanmou non. Cheri, pou jan w dous la. Sa se mesye la. Sa moun yo pa fè ti ap kraze lanmou. Depi dous pa, li pa ka yon fwa non. M deside di w kiyès ki touye Vida. Konnen w ap etone wi, men se chat ki touye Vida. Tande Dadou. Nan moman m ap pale ansanm avè w la la, ok, m gen randevou ansanm avèk manzè la pou l vin koute m. Men m panse nan 2 ou 3 zè de tan, pa plis. Vanjans la ap fini. Sa w renmen l? Sa w renmen l ou pral rete. Oh. Men ki soti manman w soti la, hein? Sa m pral travay pou nou fin la. Ou pa janm repoze w.